Hello hello, m espere ou menm k ap gade videyo sa ou anfòm e m ap di w byenvini sou chanèl la. Jodi a mwen pote yon ti videyo espesyal pou nou. Mwen pral reponn 5 kesyon yo poze m pi souvan sou sèks. Premye kesyon moun renmen poze m, se poukisa m renmen pale de sèks. Pa gon jou m pa jwenn yon moun poze m kesyon sa. E m ap tou pwofite reponn li la jodi a. Mwen renmen pale de sèks paske se yon bagay m renmen. Tankou m renmen pale de cheve, m renmen pale de kwizin, m renmen pale de fim. Donk m renmen pale de sèks paske m twouve li nòmal pou m pale de sèks, pou m pale de yon bagay mwen renmen. Donk se sa k fè m alèz pou m pale de sèks paske m pa wè anyen ki anòmal ladan l. M pa wè kote pwoblèm nan ye ladan l. Donk si yon moun ou pa ka tande m ap pale de sèks, I'm sorry for you, bouche zòrèy ou. But mwen menm, mwen renmen sa, m ap pale de sa e m ap toujou pale de sa. Donk m pale de sèks paske m renmen pale de sèks e sitou pou m ankouraje moun pale de sèks. Pou m ankouraje antouraj mwen pale de sèks. Paske pa gen anyen ki mal nan sa, pa vrèman gen anyen ki pwoblèm nan sa. Donk pale de sèks se yon bagay ki toutafè nòmal e mwen renmen fè sa. Dezyèm kesyon moun renmen poze m se, èske tout sa m ekri yo sou sèks, èske m viv yo, èske se bagay m fè deja e tou. Donk, men le pli souvan se gason yo. Gason yo renmen poze m anpil kesyon paske depi yo konnen se yon fi ki renmen pale de sèks, yo toujou prèt a poze w anpil kesyon paske li difisil pou jwenn moun renmen pale de sèks e sitou pou jwenn fi ki renmen pale de sèks. Donk lè yo jwenn sa, yo pwofite, donk nou konn fè bèl ti deba ansanm. E youn nan kesyon yo konn poze m, jan m di nou an, se èske tout sa m ekri yo sou blòg mwen an, mwen gen yon blòg ki pale de sèks espesyalman, ki se sexettabou.mondoblog.org, m ap mete lyen an pou nou. Donk kesyon yo poze m, youn nan kesyon yo poze m plis ankò, se èske tout sa m ekri yo, m viv yo? Men ban m di nou ke majorite sa m ekri yo, m viv yo. Donk, se sa k fè m gen yon fasilite pou m pale de yo, m gen yon fasilite pou m dekri sitiyasyon yo, pou m dekri, pou m fè yon entrig, tou sa. Se paske m viv yo. Se pa ke tout sa m ekri yo, m viv yo, men gon melanj. Donk, m pa ka di w men sa m viv nan tout sa m ekri yo, ni men sa m pa viv nan tout sa m ekri yo. Donk, li trè difisil pou m fè sa e m pa vrèman anvi fè sa. M pa pral di yon moun men sa m konn fè ak sa m pa konn fè. Donk, tout sa w wè m ekri yo, anfèt, pa tout, men m viv majorite ladan yo. E menm si m pa ta viv yo egzakteman jan m dekri yo a, men m konnen yo. M konn sitiyasyon yo, donk se sa k fè li fasil pou m pale de yo, pou m jwenn entrig yo, pou m jwenn pèsonaj yo, tou sa. Donk majorite tout sa m nan tout sa m ekri yo, majorite yo, mwen viv yo. Twazyèm kesyon yo poze m se, kijan antouraj mwen konprann sa? Kijan antouraj mwen konprann lefèt ke m renmen pale de sèks e ke m ap rakonte dè eksperyans m viv seksyèlman? Kijan antouraj mwen konprann sa? Donk depi lontan tout moun konnen se yon moun ki franch mwen ye, donk sa m ap di a, m ap di l. Li pa fè w plezi, just bouche zòrèy ou, I'm sorry. Donk, yo vrèman pa gen okenn pwoblèm avèk sa. Okontrè, se yo menm ankò k konn ap di m, apa w pa janm ekri, apa m pa janm wè Andèv, kot Andèv ye, tou sa, tou sa. Donk, yo vrèman konprann sa byen. Donk, yo pa ban m okenn pwoblèm, m pa gen okenn pwoblèm ak sa. Antouraj mwen konprann sa byen e m ap di yo mèsi pou sa. Mèsi pou konpreyansyon yo. Lòt kesyon yo renmen poze m ankò, mesye yo ankò sitou, ki renmen poze m kesyon sa, kisa ki ka fè yon fi renmen fè bagay e sitou renmen pale de sa? Paske yo konn gen patenè yo, yo pa konn kijan pou yo abòde kesyon fantasm ansanm avè yo, tou sa, pou yo abòde de kesyon seksyèl ansanm avè yo. Donk, yo konn mande m kisa ki ka fè yon fi renmen fè bagay e sitou renmen pale de fè bagay. Mwen, sa m konn di yo, se pa ke m ekspèt an relasyon seksyèl e tou, oubyen m se yon seksològ, non, pa ditou. Men m konn di yo, youn nan bagay ki fè moun renmen fè sèks, se fè sèks. Donk, tank w ap fè l, se tank w ap renmen fè l. Donk, si w gentan met yon blokaj lakay ou pou di w pa renmen fè l, donk, e ou pa fè l, m pa wè kòman ou pral renmen fè l. Donk se di tèt ou ke ou renmen sa epi ou fè sa souvan, donk tank w ap fè l se tank w ap renmen l. Donk se verifye, m asire nou. Tank w ap fè l se tank w ap renmen l. Donk yon fi ki renmen sèks se yon fi ki fè sèks souvan. Men sa pou siveye se bat pou pa pase pou yon obsede. Lefèt ke w ap plede mande fi a fè bagay etou, fò w fè an sòt ke se li menm ki vle. Ok, fò konsantman an li la. Donk pou fi a renmen fè bagay, se fè bagay avè l souvan. Epi dikou, mete w alèz ansanm avè l, pale de sa, menm lè nou nan kabann nan, pale de sa, epi l ap vin alèz pou l pale de sa, epi w ap ka abòde tout kesyon seksyèl ansanm avè l. Senkyèm kesyon yo poze m souvan tou se, èske li nòmal pou yon fi ki gen mennaj ap fè mastirbasyon? La ankò, m pa pral reponn antanke seksològ ou kikseswa. Men m ap di nou yon fi ki fè mastirbasyon, ki mastibe tèt li, e m konnen li difisil pou jwenn yon fi ki pa konn mastibe tèt li. Donk, se yon fi ki ap aprann konn kò l ou ki konn kò l byen deja. Donk, li konn kisa pou l fè egzakteman pou l jwenn plezi. Donk, li pi fasil pou li pou l di patenè li an, men kote pou m manyen, men sa pou fè m pou m jwenn plezi. Donk, li pi fasil pou l jwenn plezi pi rapid. Ok? Donk, yon fi ki fè mastirbasyon, ki gen mennaj e ki ap mastibe tèt li, m vrèman pa wè poukisa nou oblije met sa sur le tapis, paske se yon bagay ki toutafè nòmal. Li mastirbe tèt li, donk li konnen sa ki fè l plezi, donk li ka di mennaj li, men sa ki fè m plezi cheri. Ok? Donk, pa gen okenn pwoblèm nan sa. Pou mwen menm, pa vrèman gen okenn pwoblèm nan sa. Ke yon fi ki gen mennaj fè mastirbasyon. Okontrè, sa ka yon fason pou pimante relasyon seksyèl li, oudimwens sa ede l alèz ak kò l, konn kò l byen, epi fè moun ki ansanm avè l la konn kò l byen. Donk, mennaj li pa gen okenn pwoblèm pou l gen nan sa, li menm tou, li pa gen okenn pwoblèm pou l gen nan sa. Ok? So, m espere, tout moun ki renmen poze m kesyon sa yo, m espere ke nou jwenn sa nou te bezwen tande a. Donk, byen ke m pa konn sa nou te anvi tande, men mwen menm m ba nou pwendvi pa m sou 5 kesyon sa yo. N a di m sa nou panse nan kòmantè etou. E sitou, pa bliye pataje chanèl la pou mwen, please. M ap priye nou an gras, pataje chanèl la, fè chanèl la mache. Ok, pou gen plis moun, pou moun yo vini, pou m ka, nou konprann. So, pa bliye abòne, pataje chanèl la, epi like, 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 please. E sitou lè nou abòne, pa bliye peze ti klòch la, ti klòch notifikasyon an pou nou ka resevwa videyo yo kou m lage yo. Ok, so, bye guys, bye bye, à la prochaine.